Li gen nen, nèg yo tou jènjan anpil wi apa. Fi ma ba fè pase nan. Oh oh. Nèg yo di pa de jènjan pa jènjan monchè. Oh, m tande sou gwoup la, anm sobòt. Anm. 312 mesaj. Yo ka fè Michel. Wi. Anm. Ala ti nonm ka voye mesaj isi. Mi gen de pale anglè tou. Pring. Pring. M kontan lè yo fè Michel tou. Manje. E silvouplè Joseph, pa di bonswa. Silvouplè, pa di bonswa. Oh, nou di bagay la menm. Sa vle di, wè la, li kòmsi la w ap repoze. Sèn sa ap vini avan sèn nou sot pran an. Ou konprann? Kòmsi w ap poze, ou gen pou w pran ti apui sou pè a, si papa w gentan dakò, bagay sa yo, ou konprann? W ap met gran bout may. Sèl ke m pa la, m pa konnen si w ap gen anpechman pou K ap frape rèd. M frape pou nou, wè lè nou. On manifestasyon n ap kouvri. N ap kouvri manifestasyon ou fou. Pale fò. Action. Depi ki lè li te Men mwen, mwen ta pral lakay. Ki chans ou vle m ba ou la? Ou pa renmen m. On sèl moun ki renmen m. Paske w pa renmen m. Sa k pwouve w ke m pa renmen w? Paske m konn sa. Kisa w vle m fè kòm yon prèv pou m pwouve ke m renmen w? Ou pa bezwen fè okenn prèv paske m p ap renmen avè w. Kendy, ou wè lè w pa la, chak jou m vin lakay ou, m vin wè papa w, m toujou tout bagay. Papa m ou vin wè, e pa mwen. Non, fò m fè w santi ke kijan m renmen fanmi an. Oh, waw. Alòske papa w di m, li garanti m kòmsi m panse m ap jwenn yon ti chans nan men w kanmenm, paske papa w di m li vrèman renmen m toujou, tout sa. Papa m ka renmen m, mwen m pa renmen l. Lè rive papa m k ap fè chwa m, mwen k ap fè chwa m pou kont mwen. Ok. Wè. Bon, m panse kòmsi, bon, byen ke m pran yon tan, kòmsi si w te respekte papa w nan sans kòmsi, men kounye a m konnen bagay la chanje, men kanmenm, m te gen espwa kanmenm. M toujou respekte papa m, papa m ka fè yon chwa mwen m pa dakò chwa ke l fè a. Ok, kòmsi, ann mete chwa papa w la de kote. Ok, èske w ka fè m plezi, kòmsi ban m yon ti chans nan vi w, kòmsi m pa konnen, kòm ou di m pa renmen w, men m vle pwouve w sa. Pwouve m sa nan ki sans? Nan nenpòt sans ou vle, m ap pwouve w li. Mwen menm sa pa bezwen pwouve paske m pa renmen, m pa renmen avè w. Kendy, sa w fè m soufri konsa? M pa fè w soufri non mesye, m vle pwouve w. Ok, kisa w pa renmen nan mwen? M pa renmen anyen. Nenpòt sa w vle, Paske w pa p ka antre nan labou a. pa avan, m te toujou konn vini, mwen pa fini wè w. Ou pa t janm konn vini, nou te konn vini tout fwa, ou pa t janm janm. Non. Kanmenm vin tout fwa, paske se jis pou m te ka wè w. Wè mwen, poukisa? M gen dwa antre wè w, m jis pase, m fè pretèks se pou pa pran m vini pou m te ka wè w. Bon, tankou la, bon, m ta pral lakay w la, byen ke m pa konn si papa w la, kounya lè m rive ou pa t ap resevwa m. Papa m pa t la, pa t ap antre, pa t kanpe deyò. Kèt! Kenzie, kòman se fè ou pa nan pozisyon an? Li vre? Wi. Li kache l al kay bandi. Li al lopital. Poukisa tout bagay sa yo? Ou di m ou pa, ou kòmanse lage moun fò sou mwen. Pral di youn ladan yo. Olye ou konprann mwen oblije voye m lopital oubyen ou oblije. Konprann ou nan ki sans? Paske mwen renmen w Kenzie. Ou renmen m? Wi. Mwen m pa renmen w. Ok Kenzie. Poukisa ou pa renmen m? M pa, ou pa konn wè lè yon moun pa renmen yon moun, sa vle di mwen pa renmen w. Pa gen nan ou, anyen nan ou m renmen, m pa renmen w. Yon sèl moun m renmen. Kiyès ou renmen? Ou pa dcpj, pa poze m kesyon. Kèt. M pa wè kisa m ka fè nan ka sa non. Ok, ban m di w boo, la pa menm gen lespri pou m nan vi Non. Non, kòmsi, mwen m pa jwenn, m pa konnen sa k pase. Kisa m dwe fè menm pou mwen? Mesye w pa bezwen fè anyen. Konbyen fwa pou m di w sa? Ok, di m kisa w vle m ap fè. Kòmsi kòm yon jès damou. Non, m pa bezwen anyen ditou. Paske imedyatman depi w ban m yon bagay, ou pral panse m avè w. Poutèt sa m pa bezwen anyen mesye. Pou lè w jwenn mwen nan wout a mari m, pou w pa kanpe m sou chemen. Kèt. M di, m met de pye m nan sèl soulye m, pa wè kisa m Chache retire. Pa manyen m mesye, ou pa bezwen retire m. Ah cheri, kot sa w pa konprann? Ou fin pale? Men yon ti bèt ou gen sou li, Èske ou fin retire l? Ou fin pale? E ou k ap di m kilè m ap fin pale? Pa di m depi yo vin anfas mwen y ap kouri. So, awa pa ban m so but. So but, so. Ey, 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 li pa sou dènye bagay la, wi. Ey, jès damou. Jès damou. M pa ka kanpe anfas. E vre m pa ka kanpe vre Dodo. Hein? Non, m di l pa manyen. M ap pale avè l, m di l pale fò. Kanpe fin nan. Gad kote l kanpe pou gade pou ka fin pale. Ebyen mesye, ap tou fè jounen an ladan l. Nou pa fin pran sèn nan non. Zewo non chè. Mezanmi. 25 minit. Joseph t ap tou bliye tout pawòl li sot di yo.